Pale chak jèn k ap tande m, ki parèy mwen, premyeman se envesti nan tèt ou tou. Pa panse ok, e jan m di w la, ansyen nou yo oubyen whatever moun li ye a, pa panse kòmsi ok ou pral vini, ou ka jwenn yon chans ou fè yon featuring, men pa panse ou pral jwenn yon sipò ok ou pral chita la, non. Kòb booking nan, ti sa w ap fè a, panse avèk tèt ou, panse avèk fason ke ou ka dire pandan 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an. Paske mizik la pa sèlman talan sèlman. Pa panse dèske ou konn chante oubyen ou okay kontèks, non. Li mande yon pakèt bagay. Li mande disiplin, pèseverans, fason konpòteman w, e ki fason ou wè atis la. Paske li mande yon pakèt bagay pou rete. Yeah, paske ok, gen yon pakèt jèn parèy mwen ki vin ki just fè yon ane sèlman epi ou just pa tande yo ankò, oubyen pa renmen bagay la ankò. But, lè w konn sa w ap fè a, avèk lè w konn kote w vle ale a, w ap jere sa w pou kò w. San ke moun, san Rigolo pa bezwen vin di m men ki eksperyans li te fè deja. Paske menm disiplin m bay tèt mwen, m pa bezwen jwenn avèk, ok, Johnny oubyen yon nèg ki te gentan nan mizik deja pou al di m, ok, men kisa k genyen, men kijan pou kò, no. M konn kote m vle ale deja, m bay tèt mwen de seri de disiplin epi m di ok, m p ap fè sa ankò. Epi m pran egzanp de sa.